Chann nan, fè yon pla manje pou mwen, silteplè. Epi, byen jere m wi, byen jere m, mete ti graten, konn sa m ap di w lan? Mwen ti graten m anpil wi mwen. Byen jere m. Men manje a. Yon mesye sot vini la ki mande bat mwen pou manje, li sot vin mande m achte la. Oh, sa k pase menm? Bon ti manje sa. Ah, nèg sa yo nèg bèlè yo ye, nèg defo nèg sa yo ye. Menm madanm a yo pap bay kòb pou fè manje non. Nèg sa yo nèg defo yo ye. Are you all my personal dreams? Machann, ban m pla manje, ban m pla manje, ban m pla manje mwen, silvouplè. Rapid. Yo bòs mwen, sa gen la? Koze. Yo, tout tan machann nan poko rive la, ban m pran kiyè toujou nan men. Tèlman w grangou. Yo. Vit nèg. No, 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 no. Oh my God. Lè machann nan vin la, ma remèt ou. Fè djòl la. Machann, ba l silteplè. Machann, fò manje a bon. 250 goud. Oh my God. Li pa t gen rezon avè w. Sa i fè? Manje 250 goud. M ap peye w. Ou mèt tann mwen, m ap peye w. Yo gen rezon avè w. Bann nèg defo. Konsa nou ye? Machann, a pa 250 goud ou te di? Wi. Bon, machann, bèl sa ou fè a. Ou mèt pran manje a pou machann, ok? Ay, machann, kòman w ye la? Ah. M la, m pa pli mal. Eh, fon pla manje pou mwen. Manje? Ou tounen ankò? Ah, sa m gen avè w, machann? Non, ou deja voye anpil mesye la vin achte kredi nan men m. Yo manje manje, yo vire, yo pa vle. M pa gen manje kredi. Ki mesye yo ye? Ou konnen m gen zanmi isi a, machann? Wi, yo di Edelva k voye. Kòman mwen menm nan mesye? Ou wè kòman nèg sa yo fè peche sou moun? Machann, dja nou kite afè de nèg sa yo. Fon pla manje pou mwen. Ou konnen Jeremi met ti graten pou mwen, ou konnen bay. Men m pa gen kòb non, kredi pou vann mwen pase. E kliyan m yo toujou vann mwen, m pa gen kòb non. Jere met ti bon ti graten pou mwen. Pandan w t ap vini la, ou te wè yon pankart ki make kredi isit la la? Ah, kounye a ou pa vann mwen kredi, m ap pase w la. Non, m pa vann kredi. Koulè nèg e tèt pa derik tankou nou, m pa nan vann nou kredi. Degaje w machann, degaje w. M pa gen manje kredi mesye, ou pa tande? E ki mesye ki vin fè dezòd sa la? Mesye yo. M pa gen zanmi isi a non machann. Ebyen yo di Edelva voye yo. E depi mwen nan zòn nan la grangou k pou touye nou. E kote w jwenn bonbon sa w ap manje a? Machann sa pa. Fè manje a machann, fè pla manje a mwen. Ou pa kwè jodi a la, ou wè mesye sa m pa rekonèt yo. E ki kote yo soti menm? M pa konnen mesye. Ou wè si m wè kote mesye sa yo nan lari a, m ap bat yo wi. Sa yo ou konnen. M ap bat yo wi machann. E ou konnen afè mesye. Bon isit la la m pa konn kredi. Fè sa vit, fè sa vit, manje ti manje a mwen. Ou pa tande mesye ba w manje. Lòt la annik parèt la li pa menm mande m bouch li gitan gou nan bonbon l ap bwè ji. Èske mwen te ba ou yo? Ah machann. Ah pa kwè w te ka fè m wont sa la. Bon, bon, bon. Se zanman m ou ye. Ah pa kwè w te ka fè m wont sa la. Se zanmi. Ah, w ap ban m manje a wi. Mesye, mesye, mesye. Ou wè, ou wè. Ou wè Vakende a Nickerson. Ou wè m pa ka pa bat nèg sa yo nan lari a menm. Bon, bon, m al chache kote yo ye. M ap bat yo wi machann. Si w vle mesye m pa konn anyen de nou e wè m wè nou.